Monchè, m pa ba w manti. Nèg anfòm, tout bagay anfòm bò la. An fwaye, tout bagay oke. Monchè, an reyalite, yon sèl ti piti m genyen, m ap jere l paske bagay yo pa gen pil bagay sou kote nou menm. Si w gen yon ti madanm, e ba l love epi jere, ou konprann? Ki sa, baz? Yon sèl ti piti? Monchè, bon, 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 bon. Nan peyi di sa, ou pral bezwen plizyè fanm? Ki bò peyi di sa, frè? Fò w jou dabou, wi, frè. Kòman sa? M tande di nèg marye, nèg p ap frape menm. Gen de ti piti la p ap wonfle la. Ah monchè, pa gate bagay yo monchè. Afè peyi di sa men nou nan de ti piti plis madanm marye w men. Anben, e lè w mouri sa w ap kite dèyè? W ap kite l pou lafanmi? Men ou pa cho men mòn nan di antouka. Ah, ki bò cho sa monchè? N ap met may, n ap met may. Antouka men, pwochènman pa rete nan mòn konsa monchè. Sa k fè sa? Pye m fè m mal wi men tèlman m ap mache. Ki bò men fò w mache wi nèg. Fò w mache pou kase vant wi papa. Bon vant la gwo wi. Ey banm di w men. Fò w jere vant ou tou papa. Men fò w chèche mwayen pou w jere sa papa. Afè plizyè fanm nan vant li pa bon pou ou non. Ki se konsa pou w fè nèg? Ou oblije menm. Men non, ou gen madanm marye w men nou dwe jere fwaye w papa. Wi men, si w marye tout bagay pa fini frè. N oblije jere. Sa vle di ou marye, ti pitit deyò pa marye e w ap mete pou yo. Lè yo marye ya degaje yo lage pye yo, afè lage pye li ye wi. Wè nèg yo ba yo lage pye yo. Ebyen, kenbe la, sèlman m pa vle w pran nan cho men. Bonswa. Bonswa. Oh, kòman w ye? Sa w gen move konsa? Ou pa ka mande m sa m gen move konsa, pa depi lòt jou m ap rele w ou pa janm pran apèl mwen, sa k pase? Men pa fòt mwen cheri, telefòn mwen pa wè. Ou fèmen telefòn ou, Non, gade pou wè, gade pou wè. Mwen pa vin konn pwoblèm telefòn. Telefòn nan gon ti pwoblèm, e sa k fè. Mwen, fè fini tou, konnen m ap jere bagay yo tou. Oblije li gen pwoblèm, m tou pa enterese ranje l. Kòman w ye? Sa k pase, sa k pase? Depi lòt jou la m pa wè règ mwen. Ou pa wè règ ou? Ou pa wè règ ou? Mwa pase, mwa sa ankò, m ap tann li pa vini. Manti, blag w ap bay. Wi, m apèn sot fè tès la la, ki fè m vin kote w la, m ta voye l pou m di règ mwen pa vini, m pa jwenn li. M eseye fè yon tès. Sa vle di w ansent? Ou pa konn depi nou pran règ li se ansent li ansent? Men, ou wè sa m t ap di w la, chak jou m ap di w met kapòt ou pa vle. Pou met kapòt? Bon, ou menm k ap di w bezwen vyann nan vyann kounye a w ap di m met kapòt. Kounye a nan kisa m ye? Nan kisa w ye? Kounye a sa n ap fè? Sa, kòman sa m ap fè a? Pran responsablite w men kòman sa m pral fè a? Ou wè sa m konn ap di w la? Wè, m di w sa, m di w sa plizyè fwa, chak fwa m ap fè bagay avè w, m di w ap met kapòt ou pa vle. Kòman w fè mennaj ou w ap di m konsa pou w ap fè bagay avè m pou met kapòt? Ou gen madanm, lè w konn ap gouye sou fanm ou pa konnen si w gen fanm, ou pa konnen si w gen madanm. Èske m pa t di w sa? Sa se biznis ou, sa pa gade mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Kisa n ap jere a? Kote m ta prale menm? E pa ou m t ap chèche? Madanm mwen ap tann mwen lakay la cheri, m ap jere sa. M ap rele w. Vin di w m ansent, ou di madanm ou ap tann ou. M di w m ap jere sa. Anben, w ap jere sa? Ebyen non, se pa. Pito w pa rele mwen, ou pa rele mwen, m pral jere sa lakay madanm. Pa mwen, m pral jere sa lakay madanm. M ap jere sa. M ap jere sa. E m ap rele w. Dakò? Men m deyò la wi frè. Ou pa misye di mwen m te deyò la. M te tande sa w t ap di a. Misye menm gentan bliye m kote w t ap pral la. M apèn sot ap pale w men fanm ansent. E pa fanm ansent ou nan cho. Pa wi? Lè w pran moun sòt. Kòman moun sòt la? Lè w rankontre a moun sòt, e sa k fè? Kòman moun sòt la? M apèn sot ap pale la m di w pou afè fanm deyò a baz fò w kite l. Kounye a la, malgre w gen madanm men nou pa met kapòt, w al fè bagay yo konsa? Pa met kapòt, m di l met kapòt, li pa vle. Anben non, men non, fò w sonje w gen madanm, kounye a kòman w pral fè a madanm ou la? Ebyen si l pa vle met kapòt sa m fè, m pral goumen avè l oubyen m pa pran. Bon, tifi a parèt menm bonjou l pa di m, li wè de moun, bon se ou menm li te bezwen. Bon jan m wè a la, l ap tou fin avè w yon pwochèn fwa ankò. Ou nan cho wi frè m. E bagay la te bon. Epi w apèn sot di men kraze w ap kraze yo wi. Men e pa fè pou m fè. M ap jere sa mwen, m ap met granmoun sou mwen, m ap jere sa. Monchè, fò chak mwa yo jere bagay yo. M ap jere sa. Men mwen gentan cho la. Ou pa t ap cho menm. Men sa m pral di madanm mwen. Mwen m frèt papa, paske yon sèl ti piti m genyen, li m ap jere papa. M pa nan plizyè fanm bagay. Epi w di moun nan pa rele w, epi l di l ap rele w. Bon, si telefòn mwen te ouvè. Ya mete may ou menn. Ya se gason ye. Se yon fason pou w rive sou madanm ou menn, pou w pale avè l. Met may pou nou sa k ka fèt. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm? Anfòm. Poukisa w gen yon move konsa? Oh! Sa vle di kòman w te vle m vini? Sa di m. Sa se yon lòt reklamasyon ankò pandan jounen an. Men lè ou twò jènjan fò gen reklamasyon. Te gen lòt reklamasyon ki vin fèt avan sa? Non, se pa sa m di non, madanm. Kòm nou t ap pale yon bagay nou pa. Bon, ok, bon, talè m vin eksplike w la. Èske m ka eksplike l devan zanmi w nan? Non, m prale, ou ka eksplike avè l. Ou ka pale avè l, m prale. Ah, ok. Poukisa m ap rele w nan telefòn ou fèmen telefòn ou? Telefòn mwen pa bon cheri, gon ti pwoblèm. Li gon ti pwoblèm, menm limen l pa limen menm semèn sa. Ebyen li gen pwoblèm. Konnen n ap jere kèk bagay tou. Yeah. Li gen pwoblèm, sa di ou pa konn chemen kay mwen. Wi m konn chemen kay ou, konn afè travay kòman l ye. Wi. Se sèl ti samdi dimanch, aprè midi a m pwograme m al lakay ou. Men lè w te konn vin pran mwen lakay lan, ou pa t konnen w te gen travay. Men sa m vin di w, m ansent. Ou ansent? Wi. Kòman w ansent lan? Kòman sa? Ou pa konnen depi w boule bwa fò w gen pou fè chabon? Kisa w ap fè menm? Kisa w vle m fè? Wè sa? Premye pitit mwen, l ap rete kote w wè l ye la. E l ap bezwen prezans ou. Sa wi pwoblèm nan. Yo pa wè sa m vin di w. Jan e de fwa lè m ap fè bagay m di w annik kapote sa e jou sa yo. De fwa, m pa t vle. Men de tout fason, demele w, demele w, m pa bezwen konnen si w te gen deja, si w pa t gen deja, mwen menm se Okap mwen soti, pitit mwen ap okipe. Sèl sa m te vin di w. Ou pa bezwen okipe w, m p ap kite san m pèdi. M ap jere sa. M ta swete sa. M ap jere sa, m ap rele w, dakò? Dakò. M ap rele w. Pita tou, gade. M pa konnen vè 7 è ou 8 è m ap vin nan kay ou. W ap vin nan kay mwen? Pale sou sa. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Shit, man. Sa m fè la, man? Wow. Cheri, ann fè ti kanpe la, bon bagay pou m. La gen bon van. Oh, ann kanpe la. Yon bagay trè serye pou m pale avè w. Kisa ki ye? Bagay trè, trè, trè serye. Kòmanse, m ap tann ou. Cheri, ou konnen nou fè anpil erè. Nou fè anpil erè devan w. Nou fè anpil fot devan w. Men, se pa t fòt mwen, se te panse. Se te panse mal. Men jounen jodi a, m vin reyalize se tout erè yo, tout pwoblèm yo, se nan mwen yo ye. E jodi a m vle padone tèt mwen. M vle mande w padon pou tout mizè ke m te konn ap fè w pase. Pou tout tan, an nou di ke nou te pèdi yon pil tan. E si m gen tout tan sa avè w, m gon pil bagay ki an sekrè avèk mwen menm, ke w pa t janm konnen. E jodi a m vle rekonsilye, m vle retounen a zewo avè w. M vle retounen a zewo avè w. E telefòn mwen ou pa t konn siyal. Tout tan nou te viv ou pa t konn siyal. M ba w siyal telefòn mwen. Dakò? M ba w siyal telefòn mwen. Siyal telefòn mwen. Kounye a w lib nan telefòn mwen, ou mèt fè sa w vle. Dakò? Ou mèt ou lib, ou mèt fè sa w vle. M ap ba w katon bank mwen. M ap ba w tout afè m nèt. Jis pou nou tounen a zewo, jis pou w pa viv sou dout avè m ankò. Jis pou nou pa viv sou dout ankò. Dakò? M ap ba w tout katon bank mwen yo nèt. M ap ba w senya yo. Gad katon kredi m pa t genyen. Ebyen cheri. Wè tout katon gen gade. Ou gen kachè, ou gen biya kredi, etsetera. Se pou sa ke m pa t. Kòm m tounen a zewo. Dakò cheri, m te vle fè kò w kontan, m te gen sipriz sa pou ou. E lòt sipriz la ankò w di w ap di m. M ba ou, m di w chaje, w ap kòmanse a zewo. Men èske w satisfè cheri, ou satisfè? Wi, m satisfè, gade tout katon te gen, m pa t konnen. M fè erè. Si m te gon pwoblèm lannuit oubyen m ta mouri, donk. Tout kòb sa yo te ka ret pèdi nan bank. M t ap pèdi yo, se lan erè nou, se lan mal panse ki koz ke m te rive la. Dakò ke w gen pil bagay ke w pa t konnen. E pou mwen, ou mèt kenbe tout katon, ou mèt kenbe yo, lè m bezwen yon bagay, lè m bezwen kòb ladan l, m ap di w. Dakò? Si w bezwen kòb tou, ou mèt al sou katon an pran kòb, se bagay pa gaspiye. N ap travay pou fiti nou demen, kounye a nou pral panse sa nou gen pou nou fè. Dakò? M gon lòt bagay m gen pou m di w. Lòt pawòl? Men pa fache non cheri. Èske w p ap fache? Sa k pale, m p ap fache. A e youn toujou, men arete di lòt pawòl. Pa fache. Telefòn nan l mèt ret nan men w, l mèt dòmi nan men w, m pral travay, m ap kite l. Lòt pawòl la menm, kisa l ye? M pa vle w fache. Ou wè m pa fache. Jodi a kè m kontan. M konn sa. Li renmen lajan kou wout lajan. Oh, kiyès pa renmen lajan? Pa renmen lajan tout moun. Non cheri, nou te nan erè. Imajine w. Dèfwa w konn ap soufri, ou konn bezwen ti kòb ou, w ap soufri, m pa vle ale tire l ba ou. Lòt pawòl la, lòt pawòl la, m ap fache. M byen rilaks, ok. Ou bezwen lòt pawòl la wi. Ou di m ou ede pawòl ou, ou. ou bon pou w ap kòmanse a zewo. Sa e premye a, rete dezyèm nan. Kounye a m ap tann dezyèm nan. Pa menm de pawòl menm. Sa se youn, rete de toujou. Rete de toujou? De pawòl. Tèt chaje. Anben m ap tann yo, m ap tann yo. Ah, cheri ou konnen, m pa vle w fache. Men, bon, m ba w tout afè w nèt, m ba w tout afè w nèt. Pran tout kè m, pran tout mwen menm nèt. Mwen tande ou mèt fann mwen nèt. Pran tout mwen menm nèt. Ale, ale, ale. Mwen de pawòl tou. Cheri ou konnen, lan erè, lan mal panse, lan mal aji, lan jwi lajenès. Ou konnen m gen de fi k ansent pou mwen. Sa w di m la? An e tout sa w t ap di m p ap fache a, gen de fi ansent pou ou. Gen de fi k ansent. Kisa w jwenn nan yo ou pa jwenn nan mwen? Non, m jwenn. Ou konnen yo toujou di konsa ke chak fou konnen se yon peyi ou konnen. Se sa k fè m te fè erè, m jwenn ou ban m tout sa, tout sa ke m te bezwen. Men ou konnen di chak fou jwenn, ou rankontre se yon peyi ou konnen, sa k koz. Kot medam sa yo rete? Medam yo ret, medam yo ret lan pi ba la. Yo pa ret twò lwen. Yo pa ret twò lwen. Men, yè, te tou lè de ansanm. M pa konnen kisa m ap fè depi avanyè. Ou wè m vin lakay la, menm manje m prèske pa manje. Medam yo, yo gentan ansent deja dayè. M pa gen pitit avè w. Nou pa janm konnen si n ap genyen ansanm. Ou konprann? Donk, gade pou wè kòman ou ka jere sa. Pou mwen, jere sa pou tèt ou. Paske se san m yo deja. E tout bagay lan men w, m pa gen anyen. Kòm ou ban m tout katon yo, m asèpte pou m pran timoun yo. A yon kondisyon, kòm nou poko gen pitit deja, gen medam yo, m ap asèpte pran timoun yo pou m okipe. Men ou pa pral nan relasyon avè yo. Non cheri, non, ou mèt eskize bagay sa, ou mèt kite l. Non, ou di m tèl Ou mèt kite l, ou mèt kite l. M dakò avè w. Kot medam yo? Yo gentan fèt, sa gentan fèt deja, m pa t ap janm, m pa t ap janm ansanm avè yo. Sof ke timoun yo, m pa vle timoun yo pèdi. Anben e san nou, kòm ou pa gen pitit deja, m asèpte. Se san w li ye, dayè m marye avè w, depi m marye avè w, nou fè youn. Ou konprann? Donk, wè kòman w ka jere sa pou mwen. Dakò, wè kòman w ka jere sa pou mwen. Dakò? Jere sa, tout bagay lan men w, mwen. Ebyen sa m di w pa al nan relasyon avè yo. Non, m pa prale. Kenbe mo w. M ap di sa. Kote? Kisa?